Èske w konnen wòb pa nou jodi a, li pa yon wòb lachè? Se wòb Sentespri. Di amèn. Jodi a nou pa ka ap itilize, nou ka, li ka toujou biblik. Wòb la biblik. Jodi a nou pa ka al ba yon bòs koud yon rad pou nou sèlman. Vrè rad nou an, se Sentespri. Si m ap dezabiye m de lachè, M pa ka pran lòt rad ankò ki koud ak chè pou m mete, se ak rad Sentespri pou m mete. Sentespri se li ki dwe kouvri w. Natirèl. Se wòb sa nou dwe genyen. M mande tout moun legliz la sipoze abiye avèk wòb Sentespri. Se abiman sa a. Au service de l'Eternel. Se avèk Sentespri pou fè l. Si w ap, wi, wòb lachè a, wòb sa pa yon wòb, men wòb Sentespri a sipoze sou ou lè w ap fè sèvis Bondye. M mande Sè Cynthia, m mande Nesly, m mande Pastè Sonson, moun k ap kenbe mikwo, m mande adoratè, evanjelis, an nou pa kenbe mikwo yo avèk wòb chè a. Kenbe l ak wòb Sentespri a. Sa fè laje non. Ou manyen yon bagay ou pa t dwe manyen. Non, m santi m pèdi. M gon koupi k fèt sou, m pèdi anlè, dèyè a la m pa bon menm. Non! Ok, ok, m sote, m sote. Wòb nou dwe abiye a, wòb ki dwe kouvri nou. E wòb sa a, li fèt avèk tout vwal li. Se yon wòb Sentespri. Li dwe vwale tèt ou, pye ou. Menm je ou pa ta dwe deyò. Kisa? Anndan wòb Sentespri a. Jodi a, nou fè plis bagay yo a tout sa n ap fè ak lachè. Jan m konn ap di dyak la ak Dinèl. Kòm e pa la m te m ap rete nan lwil la. Dyak nan 1 jan, lwil ou wè m ap ba w itilize yo. Nan 1 jan 2 27, m te di m p ap pale avèk nou an dirèk, fò m vin di legliz la pou n pa panse lè m ba nou fon bagay, sa m ap di n nan, paske m pa ba nou vèsè, nou twouve ke nou ka fè sa n vle. Li, pour vous l'onction que vous avez reçue de lui demeure en vous, et vous n'avez pas besoin qu'on vous enseigne, mais comme son onction vous enseigne. Dyak. Moun yo sakre ak lwil, sa m konn fè pou nou yo. M pa bezwen vin ansenye w ankò. Lonksyon Sentespri sipoze ba w ansèyman pou fè tout sa w ap fè yo la. A legliz la pa vle di amèn pou sa. Yon moun ki sakre avèk lwil onksyon, yon ansyen sakre w, ou pa bezwen yon moun pou di w, pou dikte w, di w men sa w dwe fè. Depi w pran l avèk kè, Sentespri ap di w men sa pou fè. Kote Dinèl ak Dyak la? Vin kanpe la. Non, fò Dinèl ak Dyak la la. Fò yo pre, fò m wè yo ak je. Fò m wè yo ak je. Fò m wè Dinèl ak Dyak la ak je. Ak de je m ap gade yo. Ak je lafwa mwen wè ou anwo sou mòn Kalvè. Fò je m ap gade. Senyè. M ap li pou Dinèl ak Dyak la. Pour vous l'onction que vous avez reçue, sa n resevwa nan men m lan, de lui demeure en vous. Et vous n'avez pas besoin qu'on vous enseigne, mais comme son onction vous enseigne. Sa w wè m ap ba nou fè yo la a, se sa k fè nou sakre pou sa. Nou sakre pou n geri, pase lwil, chase demon sou malad. Kesyon yè nou ekri m, nou di m konsa, fò m fè ansèyman pou nou an. Ii, pa men la. Si w wè nou mande m ansèyman ankò, se paske m mèt kite la. M pa bezwen al la. Oke! Se mete sa ki anndan nou an an pratik. Antanke moun yo sakre avèk lwil onksyon, m ka fè etid biblik. M ka fòme nou an etid de la pawòl. Men m pa oblije fè ansèyman pou nou sou ministè ke n ap devlope a. Sa k anndan nou ap tou ansenye nou fè l. Amèn. Se Sentespri k ap di mwen sa w dwe fè. M gon lè, gen yon dam ki malad, ki vini legliz la, m fè prepare 2 galon remèd pou li. Youn pou l benyen, youn pou l bwè. Tande. Ou te mèt pale. Se mwen ki prepare l. Epi m ba yon moun ale, m di, di l sa pou l bwè, sa pou l benyen. Lè moun nan rive, sa w konnen l fè? Sa m di pou l benyen li, l fè l bwè. Kisa? Sa m di pou l bwè a, l benyen l avè l. Sa m di pou l benyen an, li bwè l, li fè l lenvès. Moun nan, m t ap geri l, petèt nan yon mwa, le menm jou l tou geri. Sentespri di l men sa l dwe fè, li chanje sa m te fè a. Èske w la legliz? Li pa fè l pa mechanste, li fè l san konnen. E se yon mentor dans la domèn. Li konn sa l ap fè a e l ap fè l lontan. Li rive, sa m te di pou l ba l pou l benyen an, li chanje l, li fè l bwè l. Maladi pa t ka kanpe, maladi kanpe, l leve, l danse, l mache, epi I gaya. Petèt si m te, wi pou wè si m te ba l dikte a, m pa t ba l dikte a, m te di l fè l, li te fè l konsa wi. Men lè w ap travay avèk Sentespri, pa pran dikte nan men moun. Kite Sentespri kondwi w e mennen w. Si w vle di amèn, di amèn. Mwen sot di gen 15 vèsè. 15 vèsè biblik ki pale de lwil. 15 vèsè biblik ki pale de lwil. Lè nou wè m pran yon galon lwil la, m ap ba yo kòm, mesye, ban m di nou yon bagay. Ou te mèt pale. Yè, m ap voye achte yon galon lwil. Tande byen wi peyi an. Lè m tande galon lwil la vann 5000 dola, m reflechi, m di, kèt mesye. Bagay gerizon sa a kite pou m kite l wi. Bay fè gerizon e vag pou m bay. Gen anpil moun ki panse m ap rich. Gen anpil moun ki panse ke Mackenson ap fè lajan. Ou tande kouman yon galon lwil vann 5000 dola. E l pa ka fè 2 semèn. 5500. 5500 dola. E fò m peye, fò m, pou moun ki pral achte la, fò m peye moto pou y al dèyè l. Ay peyi a vin tèt anba la lanvè. Ay di wè la, e l pa ka fè, pou maladi m gen la, bon, men se 23, pa 23? Le 23. 23 m gen gerizon pou maladi. Imajine w si m ta resevwa 15 moun malad la. On galon lwil pa ka fè m on semèn non. Pa ka fè m 23, 24, 25, 26 non. Li pa kapab. Li pap kapab. Paske se bib sa ki nan men m lan ki di m pran lwil la, wen maladi yo epi yo geri. A di si m ap wen yon moun, eben m ap benyen l ak lwil la. Si m benyen l ak lwil la, l dwe geri. Natirèl. E sa l la a. Nan Egzòd 30, 22 à 25, Letènèl pale a Moyiz e di, Pran dè meyè armant, 500 sik de mit, de celui qui coule d'elle-même, la mwatye, swa 250 sik de sinamòn awomik, 250 sik de wozo awomik, 500 de kas, selon la syèk di santyè, e en lwil doliv. Tu feras avec cela une huile pour l'onction sainte. Composition de parfum selon l'art du parfumeur sera celui pour l'onction sainte. Lè nou wè m pran chodyè m, lè nou wè m achte galon lwil mwen, m pran chodyè m, m pran recho dife m, m ap fri, e pa pou manje m ap fri. Se lwil mwen m ap mete kòrèk. Ok? Lè nou wè m di limen dife a, mwen met chodyè a cho mwen, m vide galon lwil mwen, m ap mete engredyan, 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 se lwil m ap fè. Menm lè m pa la, yo ta pase yon lwil konsa sou yon maladi, maladi a dwe geri. Èske w la? Paske m sipoze fè l jan lapawòl mande l la. Gon seri de bagay nou p ap jwenn la. Men n ap jwenn fèy akasya, bwa dakasya, n ap jwenn jenjanm. M pa oblije ba nou sekrè yo non. N ap jwenn kanèl. M ka di sa, n ap jwenn kanèl. N ap jwenn kadav gate pou n konpoze lwil la. N ap jwenn anikòn pou n konpoze lwil la. Sa m konn ba w graje a, m p ap site non l, Jack. Sa m konn ba nou graje a, m p ap site non l. Nou graje. Lè w wè m fri l, lè w wè m fri l, se sakre m sakre l, m reprezante l. Lè nou wè m leve l anlè, pa anlè m ap mete l vre non. Se yon bagay m ap di. Ok? Epi m depoze l. Epi m di nou itilize l. Pa gen anpil pale nan sa. Pa gen anpil pale nan sa. Pa gen plenyen nan sa. Nan domèn sa, se moun ki konnen ki fè l. Exact le garçon! Ou pa konnen chache yon kote w met kò w. E tout moun ki pa konnen nan domèn sa depi n parèt sou yo n ap wè yo. Depi w fè, m ap di nou yon bagay, depi w nan domèn espirityalite w fè l mal w ap mouri pòv e mizè ap fini avè w. Espirityalite pa konn fèt mal e fò w fè l nan liy byen an. Kèlkeswa pwoblèm ou genyen la, yon ti lwil yo pase sou ou sèlman l ka rezoud tout pwoblèm nan. Si w vle di amèn, di amèn. Ou gen, ou dwe kwè sèlman. Kwè sèlman. Ebre premye vèsè 9. Tu as aimé la justice, tu as haï l'iniquité, c'est pourquoi, ô Dieu, ton Dieu, oint d'une huile de joie au-dessus des égaux, au-dessus tes égaux. Tu as aimé la justice et tu as haï l'iniquité. C'est pourquoi, ô Dieu, ton Dieu, t'a oint d'une huile de joie au-dessus de tes égaux. M al di nou yon bagay. Èske n konnen nan lavi gen rival? Hein? Èske n konnen nan vi a gen rival? Gen moun ki vle nan menm pozisyon avè w. Ou wè depi se sou ou lwil la ap pase, tout moun ki benyen menm nivo avè w, w ap kite yo atè epi w pase anlè. Pase lwil la gon lòt dimansyon anplis ke l mete. Moun k ap itilize lwil fò sispann fè salte. Paske lwil pa itilize nenpòt jan. Lè m ap pale de lwil, se pa nenpòt lwil, se lwil sent. Legliz la, ban m di nou aprè. Samuel prit une fiole d'huile qu'il répandit sur la tête de Saül. Il baisa et dit, L'Éternel ne t'a-t-il pas oint pour que tu sois le chef de son héritage? Se avèk menm lwil sa a, yo sakre wa, yo sakre prèt, yo sakre pastè, yo sakre tout moun. Tande. Ou konnen, ban m di nou yon bagay. Pwotestan k ap pale moun ki pa legliz mal, k ap pale moun ki nan vodou mal. Si m ta di nou premye moun ki wè Jezikri a pa yon kretyen, n ap sezi wi. Kisa? Premye moun ki wè Jezikri anfas. Premye moun ki gade Jezi anfas. Se pa nan Ansyen Testaman non. Se pa nan Nouvo Testaman, nan Ansyen Testaman. Yon sitwayen gade Jezi. E l tranble. An? Pastè yo pa fè sa pou nou kòm fòmasyon? Yo pa esplike nou sa? Nan Ansyen Testaman, gon nèg ki wè Jezi sanl poko fèt nan vant Mari. Koupe sa wi. Wap lèd wi devan ekran. Yo pale sa avè nou? Yo genlè pa rakonte nou sa. Nan liv Ansyen Testaman, gon nèg ki wè Jezi sanl poko fèt nan vant Mari. Ah ah. Ban nou ti kal, ban nou, esplike nou. Ou te mèt pale. Nou anvi tande? Nou anvi tande? Ou genlè anvi tande tou, Ronald? Ou anvi konnen wi? Hein? Nan liv Samyèl la. Gen 3 jèn gason, Chadrak, Mechak e Abèdnego. Wa Nebikadneza pase lòd pou moun adore estati a, yo di p ap adore l. Yo lage nèg yo nan founèz la, Nebikadneza wè Jezi nan founèz la. Si w vle di amèn, di amèn. Wa Nebikadneza asiste Jezi nan founèz la. Li di, m wè yon lòt katriyèm moun, li pa nenpòt moun, sa se Pitit Bondye. E pale. Non, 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 levanjil, levanjil k ap preche. Nebikadneza. Ah, levanjelis. Oh, oh, eh, pastè David, ey, ah, baba. Nebikad, ah, Rona, gade Rona, lè ri, li. Je, ye, poko gen moun ki wè Jezi, poko gen moun ki konnen l. Wa Nebikadneza, wa payen an, asiste Jezi de la founèz. Li fè kou dèy, li di, moun sa a, m te lage twa moun, m wè yon katriyèm. E katriyèm moun sa a se Pitit Bondye a. Pitit Bondye a se Jezi. On Mackenson pou tout yon peyi. Sa se gen isi.